Ok. That's it? Sa gen. M la wi. M ap voye w pou al kote madan Ronald. Di madan Ronald konsa, wi, m ap voye kòb sa ba li la. 1000 dola. Wi. Ou tande? Wi. 1000 dola, di l konsa m voye peye kochon an pou l voye kochon an pou mwen. Wi. Tande? Wi. Pou l voye kochon an pou mwen. Ale, pa rete non. Wi. Kounya m ap tann ou. Tande? Wi, ou pa ban m 5 goud non. Non, m a ba ou l aprè, lè w vini. Ebyen, m ale, wi. Dakò. Wi. Fè rapid. Wi. Fè sa, pase wout nan wout sa. Ok. Ok. Bèl madam. Bèl madam. Padon non cheri. Padon silvouplè pou enfòmasyon. Enfòmasyon. 2 minit. Kòman m ka ede w granmoun? Wi, eskize m wi cheri. Bon, e pa ba w manti, ou wè mò a pase la, ou boulvèse lemonn cheri. Sa se yon enfòmasyon? Baby, tanpri, tanpri, se yon fason jis pou te ka fè yon ti kanpe. Ou nan sans mwen, tanpri, m ta renmen w pou ta ofri m kè w pou kèlke minit. Ou tonbe sou tèt? Non cheri, men tèt mwen. Si m ta tonbe sou tèt sa, tè a m t ap plante chouchou, tanpri. Ba l, ba l. Ey! Tanpri, tanpri, tanpri. Eskize. W ap pale, pa touche m. Oh! Ah, chouchou, ou konprann sa, ou konprann sa. Ou panse w ka gen kè fanm sa? Gade byen pou. Ti bebe, ti bebe, ti bebe, m ba l. Ou panse w ka gen kè fanm sa? M konnen w anfòm se vre, ou bèl fanm, ou byen kanpe. Se pa genyen m pa ka genyen w. M ka genyen w jis mwen regenyen w ankò. Ou tande ti cheri? Ou konprann? Se yon bon moun w ap gen nan men w, si w gen pè kolo nan men w. Granmoun, se ma e afè m pral regle tande, m panse se te yon bagay serye w te bezwen regle. Chouchou, mwen di sa, mwen renmen w, mwen renmen w. Kijan w renmen m? Granmoun, m di w sa deja wi, pale pa touche m. Oh, kòman w renmen m nan? Granmoun. Kèt! Mwen konnen m pral boulvèse anba madanm nan mesye. Fanm nan bèl fanm, fanm nan byen kanpe vre mesye. Se sak fè, kote kòb soti? On fanm konsa ou ta sipoze genyen l pou ap souse l, pou ap niche l, pou ap lanbe l. Kraze wè. Hay! Se moute. Oh, mesye, gade yon bèl dam, mesye. Oh, sa gen ti fi. Oh, m gen lajan, wi. Ou gen lajan? Oh, kote w jwenn tout lajan sa yo? Travay, m travay pou yo. Ebyen, w ap ban m lajan? Wi, m ap ba w lajan, wi. Ebyen, ban m lajan. Men fò w aksepte, fò w karese m avan, paske m renmen w. Oh, pa gen pwoblèm. Konbyen lajan k nan men w la? Vin nou la pito. Konbyen lajan k nan men w la? Anpil lajan, wi. Konbyen l ye? Anpil lajan, wi. Pa karese w bezwen m karese w, m ap karese w cheri. Wi, wi. Ou genlè bouzen anpil, wi. Oh, wi. Ou genlè bouzen anpil, wi. Lajan w di m w ap ban m, wi, timoun tankou w gen tout kòb sa nan men w. Ou konn fè krèy? Wi. Si w vle krèy, men w ap mete lajan. Wi, m ap ba w li. Wi. Wi, m ap ba w tout. Wi, wi. Oh! Wi. Oh, kote w konn granmoun sa? Wi. Ban, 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 ban. Ou e pa w pran kòb lè l fin fè. M al peye yon kochon pou mwen. M al peye yon kochon pou mwen kounya la pou kanpe nan radote a salopri. Oh, kòman sa mesye pa mesye ap trete m de salopri? Frekan anpil nèg la. Oh, oh. E pou kòb la granmoun, granmoun. Pa manyen m, ou konnen mwen, ou konnen m. E mwen te kanpe talè a wi. An ou m te kanpe a? Wi, men oh. Ban m siye je m byen pou m wè w. Oh, oh, sa k pase granmoun sa la? E mwen te rele w te di konsa, m domine latè ou vle gen ti kè m wi. Enhen, kounya w bezwen mwen? E mwen wè ti pitit la ap pase, m ap pase, li kanpe m, li di m konsa l gen kòb pou m karese l la. E lajan, e lajan l t ap pran nan men m, ann ale tonton. Lajan te Oh! Sa m pran la se yon konplo? Pè a vin pale w. Non, pè a vin pale w. Se fanm bwa sa l ye, se sou twotwa ye. Ou pa ka vo 1000 dola, non se 50 goud pou yo ta ba w, pou yo ta ba w.